Bonjou, bonswa tout moun. Mwen espere ou menm k ap gade videyo sa a anfòm. Jodi a mwen pote pou ou fason ou kapab aplike pou tèt ou kòm yon benefisyè nan pwogram Welcome US la. Kòm nou konnen deja, Welcome US te mete yon mwayen pou fasilite moun ki pa gen sponsò yo twouve yon sponsò atravè yon fòm ke yo mete disponib chak 15 nan mwa. Donk, yo chanje fòma a. Olye de 15, se pito chak twazyèm madi nan mwa. Dat ki pi pwòch yo se 18 avril, 16 me ak 20 jwen. Si w ap viv ann Ayiti, enskripsyon yo ap kòmanse a 11 è nan maten sou sit la ki se welcome.us. Si w ap itilize yon laptop, men kòman ou pral kapab fè sa. Pou n kòmanse, ou prale sou Google. W ap ekri welcome.us. Epi w ap klike sou rechèch Google. W ap klike sou lyen sa ki pratikman parèt an premye nan rezilta Google la. Answit, nan meni an anwo adwat, w ap depoze cursor la kote ki ekri Find Resources la pou w dewoule meni an. Epi anba kote ki ekri For Qualified Newcomers la, w ap klike sou gwoup sa ki gen Haitians ladan l lan. Answit, w ap defile paj la, w ap klike sou sa ki se Register on Welcome Connect epi y ap redirije ou sou yon lòt paj ki prezante konsa. W ap desann epi w ap klike la sou None. Pou defile tit yo, w ap chwazi Haitians, answit w ap fè Submit. Si w ap itilize yon tablèt oubyen yon telefòn entelijan, men kòman ou pral kapab fè sa. Ou prale sou Google, w ap ekri welcome.us, epi w ap klike sou rechèch Google. Apre sa, w ap klike sou lyen sit la ki ekri welcome.us la. Answit, nan meni an anwo adwat ki prezante sou fòm 3 ti ba sa yo, w ap klike sou li, w ap desann nan pati sa ki ekri Find Resources la. W ap ouvri sou meni an ki se For Qualified Newcomers, w ap klike sou gwoup sa ki gen Haitians ladan l lan. Answit, w ap defile paj la, w ap klike sou sa ki se Register on Welcome Connect epi y ap redirije ou sou yon lòt paj ki prezante konsa. W ap desann epi w ap klike la sou None. Pou defile tit yo, w ap chwazi Haitians, answit w ap fè Submit. Pou m fini, mwen vle nou asire nou ke nou gen yon kont Gmail ki pwòp ansanm avèk nou pou n kapab fè swivi yo. Epi fòk kont sa se yon bon kont li ye, paske se sou li nou pral kapab resevwa email yo sou demand nou an. Ok? M ap di mèsi a ou menm ki te pran ti tan gade videyo sa. Pa bliye swiv paj la epi pataje enfòmasyon sa avèk yon pwòch ou. Randevou pou yon lòt videyo. Ciao!